Jency Fontil, aka Tracy Magic Girls, ak Martine Barbara Alexandre, ki gen non atis li Barbie Magic Girls, zanmi depi yo te gen 14 lane. Yo grandi ansanm nan menm katye. Premye jiyè 2012, medam yo mete kanpe gwoup Magic Girls. Vakans, Rap talon kikit, Bòz anlè, Al anba, se kèk nan mizik gwoup la genyen nan palmarès li. Magic Girls, wi, dwèt pou rap se bag, wi, sòs pou li se Maggi, sou nou l tankou baggy. Nan lane 2014, medam yo divize aprè patisipasyon Barbie nan videyo Lanmou Entèdi Zomò ak yon piblisite. Se nan Showbiz sou TNH, medam yo ta pral rekonsilye sou plato emisyon Maten Magazine, 22 oktòb 2015. Depi desanm 2016, Tracy ak Barbie ap viv nan peyi Etazini kote yo te kontinye ap travay ak objektif soti yon albòm pou gwoup la. Se ak yon foto epi yon pòs sou entènèt, Barbie anonse konvèsyon li legliz dimanch premye oktòb 2017 la. Barbie te malad depi jiyè 2017 daprè sa pwòch li di, doktè pa t janm ka jwenn sa pitit pastè a te soufri. Kesyone Tracy nan telefòn, li di li kontan de desizyon zanmi l lan. Li ankouraje l rete nan chemen sa. Li remèsye Bondye pou eta sante Barbie ki amelyore, pandan li denonse tout move kòmantè moun ap fè sou Facebook, Instagram ak Twitter. Barbara ki remèt Bondye lavi l ki se yon bon chwa, ke m te fremi anpil, m te etone, m te sezi paske m te mande l èske li ka sipòte, èske l ka kenbe, paske chemen an bon e nou tout konnen ke se yon bon chwa, men se pa yon chwa ki fasil ke moun ka kenbe. Barbie se pa yon moun ke m konnen yè avèk jodi an, se yon moun ke nou leve ansanm timoun e nou fè anpil siksè ansanm e nou pran anpil imilyasyon ansanm tou. E m pa regrèt, m pa regrèt e nòmalman jan m di nou an, m te vrèman fremi, m te santi m, m te sezi anpil paske m pa t atann a sa, paske li pa t santi l byen vre, li te malad, li di m Trace m pa santi m byen, m pa oke, m pa nan nòmal mwen, epi l ap di m, m di l way kisa l genyen, li di m li pa santi l byen. Se rezon pou lakèl ki fè m te kouri soti dan ma tèt solo e mizik ke m fè solo an solo e se tout bagay sa yo paske l te mande m yon ti tan pou l te kapab reflechi e li te di m li pa anfòm, li pa santi l byen, ba l yon ti tan pou l reflechi jis pou n te kapab soti yon lòt mizik Magic Girls ki ta pral rele Babay e nou ta pral soti videyo tou epi pou n te travay sou albòm Magic Girls d'un coup e li di m li deside bay Bondye lavi l men jan m di nou an m te sezi men m te oblije aksepte paske se bon chemen se bon chwa ke l te ka fè se la ke nou te rankontre se la eksperyans nou te kòmanse nan legliz e m swete l anpil fòs m swete l anpil kouraj paske m konnen chemen an pa fasil li difisil anpil se si ke Bondye ap ba l fòs pou l kenbe paske li jèn e konsa tou l te kapab priye pou mwen menm pou m vin jwenn li nan bon wout sa ke li fè a m swete l siksè nan tout sa l ap fè a pa gen anyen ki chanje. Barbie konvèti, kisa Magic Girls pral tounen? Èske y ap ranplase Barbie pou albòm nan ka fèt oubyen wout Magic Girls ap tou kanpe? Tracy poko ka reponn. Li deklare pandan tan sa, li kontinye ap travay sou pwojè solo l sou non Tracy F. Dan ma tèt se dènye mizik atis la fè. Videyo a ap soti nan yon tan ki pa twò lwen. Ou nan tèt mwen, si yon jou ou ta renmen rewè mwen, pa ezite pale avè m cheri ou ka tèks mwen ou mèt di mwen, mwen vle w pataje lanmou w gen pou mwen. Anpil moun salye konvèsyon Barbie. Sè Martine Barbara Alexandre se sa ki ranplase non Barbie Magic Girl sou Instagram nan. Barbie se twazyèm atis ki remèt Bondye lavi l nan etchenmay la pou ane a. 29 avril, Oky James ak yon videyo te anonse konvèsyon l. Ti Pouch, kibòdis Djakout Number One, batize nan yon legliz pwotestan samdi ki te 12 septanm pase a. La grande question, who's next? Jan pawòl la di l, les voies du Seigneur sont impénétrables.